Bebe, bon m di w, pou avantyè w te dwe ta di l sa cheri, men kounye a w di w pa janm di l sa. M pa di l, m di sa. Kouman kijan pou w di l sa? Paske, m pa wè kijan pou m di l sa. Paske tonton m tèlman jalou, li rèd. Paske si l pa twonpe l. Bonswa cheri. Kòman w ye? Ah, mal. Yè m te mete w nan. Ou fè m fè anpil tan. Eskize m, men te pase yon lè a lakay yon ti zanmi m. Mete m kanpe nan chalè tout bagay sa yo. Atansyon, ou konnen mwen menm, m jalou pou zanmi mwen. Pa bezwen enkyete w bebe, zanmi m fè sa konprann. Pa pi mal, anpil moun isi cheri. Mwen ba yo. Ah, ou konnen, m la m t ap panse avè w sèlman. Serye? Ou kwè avè m konsa? Yon fi tankou w, yon bèl zanj tankou w, ki nèg ou panse ki ta gen yon nan vi l, li pa ta ka panse de ou? Bon, sa ka rive w konnen sa. Non, non. Ou menm sèl. M p ap ba w manti. Ou domine lespri m anpil. Wè la, si m ta konnen ou t ap yon lòt fanm. Vrèman. Ou mèt fè m sa w vle. Sa m vle? Paske, ban m di w, ou wè lè Bondye fè yon moun kado yon bagay, li pa kite sa tonbe atè. M ta swete li pa fè sa vre. N ap fè menm chemen. Apre sa, kisa n ap fè pou jounen an? N ap fè ti soti. Menm lè m pa t di w sa, men m t ap fè sa tankou yon sipriz. Paske dèfwa, gen anpil nèg ki konn gen yon fi, li pa vle soti ansanm avè l. Si m kite w nan kay, m pa soti ansanm avè w, sa se pi bagay ki mal m t ap fè nan vi m. Paske yon zanj tankou w, bon, m ta sipoze ap pase nan tout lari pou m montre w tout kote, pou m ap fè lwanj pou ou, pou m ap di kijan w bèl. E m kwè, menm lè m pran lari ansanm avè w, se nan vitrin pou m ta mete w pou yo pa ta pran w nan men m. Waw, vitrin tou cheri, w ap fè m ri wi. Bon, si gen yon bagay ki plis ke vitrin, se li m t ap ofri w. E m pa wè ki jou pou mwen m ap leve vwal. Woy Bondye, gade valè travay granmoun nan banm pou m fè la. Se sa m pa renmen avè l. Li gaye yon pakèt bagay li banm travay pou m fè. Bon mezanmi, m pa kwè sa Jiji di m nan se laverite non. M pa kwè sa Jiji di m nan se laverite. M pa panse jan mwen menm mwen renmen granmoun sa, jan m renmen granmoun sa, jan mwen menm m ap viv nan kay la avèk granmoun sa, m pa panse l te ka fè m yon bagay konsa pou l ta al pran lòt fanm sou mwen pandan mwen menm m ansanm avèk li a. M pa kwè yon bagay konsa. M pa kwè sa Jiji di m nan se laverite. M al rele l. Ey, Rejiman! Rejiman wi! Kote w ye la? Vini m pale w. Vini. M gon yon bagay depi semèn nan, m gon yon bagay ki sou kè m pou m bezwen pale ansanm avèk ou, m pa janm pale ansanm avè w. Jounen jodi a la m pa ka sipòte ankò, fòk mwen pale ansanm avè w. Vin chita la pou w esplike m. Paske Jiji di m yon bagay, mwen m pa kwè, m pa fin kwè. M pa fin kwè. Vin chita. Pou w ka esplike m bagay sa, mwen menm m pa ka konprann. Cheri! Vin chita. Sa k pase w? Bon. Kò granmoun nan pa bon non. Ou fin ak kè w. Mwen menm. Serye, sa w ap di a? M pa ka bay manti cheri. Dayè, m pa ko janm jwenn yon moun sou latè ki menm jan ansanm avè m. M te toujou di pou Bondye te fè m kado yon moun. E pa yon moun li fè m kado non, li fè m kado yon zanj. Pou mwen ou plis ke ou plis ke dyaman. Lè w ap pale ansanm avè m, tout pawòl ke w di m, ou fè m retire yon pawòl, m pa wè sa m ta di w menm. Se pa bloke m bloke pawòl, men se sa m santi nan kè m. Se jan ou ye. Paske gen anpil moun ki konn gen yon moun yo pa jwenn afeksyon lakay li. Men ou menm, Bondye fè w konplèt. Ou merite plis ke sa. Waw cheri, fè w ti vire pou mwen. Waw, oh my God. Fè m fè ti mache cheri. Kot nou pral la boo? Men nou pa sipoze al lwen men kòm ou ke. Ki fini avè w la? Hein? Ou di mwen menm ki fini avè w? Jenn fanm yo k fini avè w deyò a? Kounya ou wè m twò granmoun pou ou, kounya la w ap pran plezi w nan jenn fanm yo deyò a? Men m konnen y ap kite w san yon branch plim. Y ap kite w, y ap menm menm ata plim je w m konnen y ap y ap y ap y ap rache. Hein? Yo fini ansanm avèk ou deyò a, ou di mwen menm. M bezwen w banm esplikasyon an wi. Esplikasyon an m ap tann la paske Jiji di m konsa e gon ti patnè ki te vin rele l avanyè la k al rele l lakay li a ki pote l rapò pou ou. M bezwen w banm esplikasyon sa m tande w wi ou pran sè li w ap koze avèk sè l mwen menm m bezwen w banm esplikasyon sa. M bezwen w esplike m. Pa t janm konn fè m sa non. An ou konnen m renmen w. Men kounye a m pran. Kounye a w chita lakay ou, yo fè yon bònèt menm jan a tèt a w. On fanm m renmen. Gade m ba w vye ti boutik la la pou w distrè w. Kounye a ou di m konsa, m di w ou fin ak kè w. Ou di m konsa se e jenn fanm yo k ap fin ak kè w. Kounye a kote moun sa soti ki vin ba w pawòl sa? M pa kwè Jiji te ka di w sa. Paske mwen menm m pa nan libètinay mwen menm. E sa fè m di w m bezwen yon moun pou m rete pou m fè viranwen. Kounye a ou byen bon pou mwen, m soti, ou kite vye manje an wen, m manje. Awè manje a te bon wi. Manje a te bon. Cheri m pa moun ki konn ki konn nan libètinay. Paske m te gen yon ti fanm. Ti fanm nan pran tout afè mwen l ale wi. Men kounye a ou la w ap viv ak kè mwen. Anpi pou m ta al pran yon lòt moun sou ou. E paske yo wè n ap viv byen wi cheri. Yo vle pou yo gate bagay la wi. Kote m pase m fè lwanj pou ou wi. M sezi. M manke fè kè la wi. Mesye, dat sa Bedjina mete m kanpe la. M pa tann 5 non. Bedjina pa janm vini, li pa janm rele m menm. Bon, kisa k pase tann 5 sa menm? E kounye a m pa menm gen minit pou m rele l. Bon, depi maten sa li ta vini, omwen. Mete m kanpe tann 5 sa, m chita la sou wòch, menm bouda m fè mal sou wòch la la. Alò se te mwen menm ki te mete l kanpe ou t ap tande jan m t ap pale anpil. Antouka, yon 30 minit pase la m pa wè l m ale lakay mwen. E l pa bezwen vin pran pòz l ap fache. Li pa bezwen vin pran pòz l ap fache paske li mete m chita la twò lontan. Ou kwè sa w di a se vre? Mwen menm se yè m te gen m te gen yon konfyans. Jounen jodi a m pa gen yon konfyans ankò. M pa gen yon konfyans ankò ou menm granmoun sa. Cheri, kisa m ta fè pou ou pou w kwè nan mwen? M di w sa w wè m di w la se sa. M pa konn bay manti cheri. Fò w wè sa. Awè manje a te bon wi. Mesye! Yo di m konsa, fanm Miragwàn konn fè manje. M te panse l t ap manti wi. Manje a te bon cheri. Ou pa bezwen fache ak mwen. Ou pa bezwen fache, ou mèt ri, ou mèt ri cheri. Sa wè m di la se sa, ou konn fè manje. E pa vre non, se paske yo wè mwen avè w nou ap viv byen. Se sa k fè yo fè sa. Ouvè kò w. Ouvè kò w menm jan ak Teriel Thelus. Ou tande cheri? Oh! Yon zen k ap rele m la wi. Alo cheri. Alo. Di m non, kote w ye la? Bon bebe, depi maten sa m ap tann ou. Kote w te di m tann ou an? E la m ap tann ou wi cheri. Woy, padon, e pa fòt mwen non. M bay maf m t ap fè epi m vini kounya la. Eskize m wi. Men non. Non cheri, men ou konnen yo te mete m chita trè lontan sa. Padone m, ou padone mennaj ou? Kòman? Si w padone mennaj ou? Ah wi bby, ou konnen m ap toujou padone w paske ou konnen ou se fanm ke m renmen anpil. Ok, m ap vin kote w la kounya la, tande. Dakò bby, m ap tann ou kounya la. Ok. Dakò. Al netwaye ti bannann nan dèyè a. Tande, ou mèt leve cheri, ou mèt. Ah! Ou fin ak kè w. Ou fin ak kè w. Kounya, kounya, kounya granmoun nan fini. Mesye! Mesye! Oh oh. Ti nonm nan pa janm fè anyen lakay la. Gade valè fatra la. Pandan sa lap itil ou pa konnen. Mwen m sezi wont. Gade yon zen. Eeyy. Anyen l pa itil. E vye bannann sa yo? E ladann pou m manje yon bannann. Titi prale pou leve li pap fè anyen. Olye de pou rete nan kay avèk sanzave konsa, ou mèt ret pou kont ou. Ou mèt ret avèk madanm ou senpleman. Gade fatra la. Kounye a mwen k pou fè tout bagay sa yo. Bebe, bon cheri, depi maten ou mete m ap tann ou la bebe. Ah, yon pakèt tan cheri, depi lè m te rele w la e la m ye. Ou toujou ap mande padon ou menm. M te fè yon bagay m te okipe, kounye a m fini la wi. Men kounye a se te mwen menm ou t ap fache. Kòman depi l ap fè m fache l toujou pran m pa mesye. Mwen di m cheri, kounye a kisa w ap fè la menm? Bon, m t ap konn bagay pou tonton m nan, konn kijan li ye avan m deplase m bak la. Ay tonton sa se yon pwoblèm wi, paske avan w di m konsa tonton sa bon anpil. Wi, m t ap konn bagay pou li. Eh, m pa di sa tou menm. Wi cheri. Bon. Ki koze wi frè? Anben w lage m menn, ou pa pase, ou pa pase kote m menn frè. Di m non menn. Konnen. E pa konsa moun zanmi menn. Ou konnen freo, nèg pa gen tan. Ah, kounye a w travay kounye a? Ya, ou konnen. Rezon ki fè m rele w jodi a, se paske m bezwen yon enfòmasyon se ou ki ka ban mwen li. Men ki enfòmasyon w gen menm? Enfòmasyon m bezwen an, ou konnen tout avan yè ke m te sou, m al lakay granmoun nan avèk yon boutèy kleren nan men m, granmoun nan rale manchèt sou mwen. E kounye a, kounye a ou nan tonbe ap bwè kleren. Men! M pa wè l pou te jwe non. Ban m di w, men m bezwen prepare yon plan sou granmoun nan. Se ou ki konn tout enfòmasyon anndan kay granmoun nan, paske anndan kay granmoun nan ou rete. M bezwen pou w di m tout ti detay, tout ti bagay k ap pase anndan kay granmoun nan. M bezwen tout sa yo nan men w. E w pa bezwen pè non, m ap jere w. M ap jere w! Paske w konn ki nèg m ye deja. Se paske m pa konn kijan m pral esplike bagay sa. Men bebe, ban m di w, ou pa fè sa w te dwe ta di m sa cheri, men kounya w di w pa janm di m sa. Ou wè kijan pou di m sa. Paske, m pa wè kijan pou m di sa, paske tonton m tèlman jalou, li rèd, paske si l pa tonbe l ka tonbe. Wi. Kòman l pral tonbe a cheri? Li ka tonbe. A di yon jalouzi ki tout konsa pou granmoun nan. Wi, wi. Sèl mwen menm li genyen pou moman an la. Anben cheri, granmoun sa deja mouri paske mwen menm, jan e jan m renmen w nan m pa ka, m pa ka di m pa konn lakay ou cheri, m pa ka di m pa kontinye konsa. Wi, m konprann, m dakò. Men di m non, kisa w ap fè nan ka sa ou menm? M pral wè kisa m di sa, m ap di l ti kal pa ti kal li pral konprann. Ou oblije di l sa ti kal pa ti kal? Wi, pou l ka konprann mwen paske m pa ka di sa konsa. pa mwen ou pase pran. Mwen se mwen k chèf kay la. Ebyen, sa fè ke mwen se pa w pou m pase, sa fè ke m rele w jodi a pou w ka ban m enfòmasyon yo byen. Ou wè sa m di w la wi. Men ou pa bezwen pè non, m ap jere w, m ap jere w paske depi yon nèg di l ap touye m, fò m touye nèg sa ankò. E anplis, an w ale pi lwen. M pa t ap negosye avè w non. M pa t ap avè w. Paske m tande yon ti mo ou repete ou ap jire. Egzakteman. Paske m p ap kite kòb la ale. E sa m konnen. Men, m ap fè pri avè w. Si w vle, di m kote w ap ye, m ap mennen misye ba ou. W ap mennen misye ban mwen? Non. Di ki kote w ap ye, m mennen misye ba ou. M ap fè pri avè w. Bon m di w. Se pa tankou se touye m bezwen touye misye jan w panse a pou misye konnen se mwen k ap touye l non. Se yon bagay ki m ap fè an kachèt. Ou wè sa m vle di w la? Ebyen, an w ale pi lwen. Lonje kòb la pou mwen anvan. Poze w, poze w. Non, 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 non. Kòb ou la. Non, fò m ta wè l anvan. Fò m ta wè l anvan. Si w pa, wè, si m pa wè kòb la jodi a la, m pa nan negosye ankò. Freo, e mwen k di w, avè m ou annafè. Ou konnen bagay dilè l ye, frè. Bagay dilè l ye, frè. Depi w bay dilè, frè, se bay kontwòl kwit. Ban m di w. Kontwòl kwit, m pa nan pale anpil, frè. M dakò kontwòl kwit, men travay mwen poko mache, anyen poko fèt, m pa ka kouri lonje kòb ba w konsa. Bon, premye fwa w rekonèt mwen? Premye fwa w wè m? Non, men fò travay mwen fin mache anvan, aprè sa m ap lonje kòb ba w. Kounye a, e si bagay yo fin mache, kounye a m pèdi tonton m lan? Di m. Kounye a la ou pral mare m, m pa pran ankò? Non, monchè. Non, ban m kòb la, m pa nan pale anpil non. Tande, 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 tande. Men sa m ap fè. Men sa w ap fè. M ap ba w yon bagay. W ap mete nan yon dlo pou misye, oswa nan yon kafe, nan yon ji, oswa nan yon manje. W ap mete l. An w ale pi lwen tou. Anvan w ban m bagay sa a, ebyen kèk pwazonye. Egzakteman monchè, m di w se detwi m bezwen detwi misye. Men fò w ta ban m moso nan kòb la wi. Men si travay mwen poko mache, bon w ta ban m moso. Ok, pa gen pwoblèm. Di m kilè w ap, an egzanp, si w ap ban m an apremidi a la m mete pou demen, fò w ta ban m, fò w ta ban m mwatye nan kòb la kounye a la. Men fò travay mwen fin mache anvan. M byen di w wi. M di si w ap ban m bagay la pou m met nan dlo oubyen met nan manje a, ban m nan kòb la. Si w pa dakò, pa gen anyen k ap negosye. Anplis, kèlkeswa moun w ap voye sou dosye bagay lanmò sa a, se pa mwen pou yo pase. Mal, deja ou menm m pa kwè l ap kwè. Alò m kontan sa cheri, m kontan sa paske ou gen anpil respè pou tonton w la. E se konsa pou cheri pou kontan sa. Paske m bezwen li pase m avè w, m bezwen l kay tonton w la, bagay sa yo. Li pa konn se kote m vini paske m pa di l m gen mennaj. Ou serye? Men fòk ou di l sa cheri. Paske lè w sòti pou l ka konn ki kote w ale. Bon ok bby, nou pa fè anpil rete la non cheri. Poukisa? Bon kounya m parèt. Ou fè cheve poutèt m te pran fè tout tan sa la. Ah pa tèlman sa bebe men ou konnen m pa ka pran pou l ta pou l pale avè w trajè paske 7 tan pou di tonton nan sa ou pa janm di l sa. M konprann sa pa fè w byen pandan w konnen. Men ou pa t ap renmen pou le moman se nèg la ka pou m te ansanm avèk ou? Wi, ban m yon ti tan toujou. Men l pa fè sans cheri men pou m toujou chita nan lari nan lari ap pale ansanm avèk ou. Ou pa oblije paske w renmen m. M pa renmen m vre. Non cheri m plis ke renmen w. M plis ke renmen w. Men cheri m pa ka tout tan nan raje gade kote m vin chita nan raje depi tann 7 sa. M pwomèt ou m ap jere w. M ap di sa. Men genlè manti w ap ban mwen cheri. Non, m ap di sa, w ap di sa. Ok, ben m pwomèt ou m ap di sa demen se vre oswa pita. M pwomèt ou sa paske m pa vle pèdi. Men w genlè pè tonton nan anpil. M fè l, m fè l, m fè l pa vle. Men mwen m pa di sa pou ou. M ap di sa, mwen m ap di sa paske se ou menm ki di sa l ap pi mal. Ou ka fè granmoun nan mouri menm wi. Ebyen antouka bebe, bòn semèn. Ou al lakay mwen avèm jodi a? Men poukisa ou al lakay mwen jodi a? Non, non, sa pa anyen. Si w al lakay mwen jodi a, menm si w pa t di tonton nan sa. Yes. Pral depi. Enben sa m di la, pran ta pran ansanm avè m. Men ase fò m touye misye kanmenm. Ok, pa pwoblèm. Enben kilè n ap regle sa? Ou pa demen se demen. Donk, si demen, si Dye vle, pa gen pwoblèm. Si Bondye vle, n ap regle sa n ale. Non, non, non.